Depi Bondye di w kite, kite. Paske anvan ke Bondye di w kite a, li gentan gen yon pi gwo bagay li pral fè pou ou. Èske w la avè m, Ebenezer? Ekoute. Labib di w Abraram fè yon erè ki grav. Dan lavi, tout sa w ap fè w dwe mezire l. Tout sa w fè aleksè genyen konsekans. E Salomon di w sa tou, fè tout bagay avèk mezi, pa fè twòp. Eksè nwi. Ou pa dwe fè tout bagay avèk twòp eksè, w ap peye l demen. Abraram pati, Labib di w l pran madanm ni Saray. Gen anpil moun toujou ap di Abraram bay manti. Abraram, se te frè Sara l te ye, li pa t pitit manman l, men l te pitit papa l. Nou pa bezwen vin sou bagay sa yo, sa pa enpòtan pou nou. E sa k fè, poutèt sa, Abraram alèz pou l bay manti tou, fè kado madanm ni, akoz se yon demi frè. Li pran Sarayi, madanm ni, li potko pote non Sara, li deplase. An menm tan, Labib di w l pran Lo. Ki sa Lo te ye pou Abraram? Neve l, paske l te pitit. Lè w al rive pi devan, w ap wè frè Abraram nan te mouri. Epi Abraram pran Lo, li deplase avè l. Ou vle m di w yon bagay? Gen de moun nan vi w, toutan w pa aksepte separe avè l, ou pa gen dwa janm anyen nan vi w. Paske gen moun nan vi w, se yon pwazon l ye, se yon manje ranje l ye. Depi l nan vi w, ou pa gen dwa gen lapè. Sansiblite Abraram, li pran neve a, li deplase avè l. Men demen, kiyès k ap vin obstak pou Abraram? Lò. Gen moun ki engra. Tande. Abraram pran Lò, li pati avè l. Li di l pran tout byen l, li pran sèvitè l yo, li deplase, l ale. Li rive nan yon andwa, nou pa bezwen pran twòp tan sou sa non, epi gon famin, li oblije kite kote a, l al antre Ejip. Se pa Bondye ki te ba l lòd antre Ejip. Se pa Bondye ki te ba l lòd la. Toujou aprann sa, lè w ap sèvi Bondye, pa toujou atann tout bagay ap pase byen pou ou. Dayè, Labib di, pitit Bondye renmen, se li menm li chatye. Lè w ap sèvi Bondye, ou renmen Bondye toutbon, ou vle sèvi Bondye, konnen wout ou p ap janm fasil. Ou gen dwa wè moun nan levanjil, moun avè w, l ap byen mennen, ou pa menm konprann vi l. Li viv jan l vle, l aji jan l vle, afè l ap mache. Men ou menm k ap fè efò a, afè w toujou. Ou pa bezwen deranje w non. Gon jou w ap bliye tout soufrans ou yo. Paske levanjil pa fasil. Labib anseye n sa, dans l'homme, dans la nature, aprann byen, tout sa w wè k vini k leve yon sèl kou, konnen pi devan, sa pral pase mal. Aksepte mache nan wout la. Abraram pati, lè l rive nan yon lye, gen yon famin, li antre ann Ejip. Sa k rive misye? Abraram rele Sara, li potko Sara, Sarayi, m konnen w se yon bèl fanm. Yon ti jan pi piti, tou piti. M konnen w se yon bèl fanm. Depi w rive, lavi m ka pase mal. Ou mèt di se sè m. Se sè l li ye vre, men se madanm li li ye. Sètadi, manti Abraram bay la, li être la femme de quelqu'un, li pli fò ke si moun nan te yon frè. Paske Labib di, l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera. Anpil fwaye divize, se foure fanmi anndan fwaye a. Paske Labib klè, l'homme quittera, e anpil moun nan ap soufri. Se paske yo pran fanmi foure. M ap ban nou konsèy. Pito yon fanm aksepte pran fanmi mari l lan yon kondisyon lakay li, ke l pran fanmi l foure lan fwaye l. L ap kraze l kanmenm. E w ap di, bon, kòman se fanm. Non, Labib klè, l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera, et les deux, si w bezwen fanmi, degaje w fè fanmi pa w. Ou tande sa m di w la? M pa vle la avè w, m p ap medite sou li. Lè l rive, li di Abraram, li di Sara, se yon bèl fanm ou ye. Akoz de ou menm yo kapab byen trete l. Mwen menm jiskaprezan m ap medite sou pasaj sa a toutan, m poko janm ka konprann li. E m ap di w byen, sa se yon bagay m viv nan levanjil. Gen moun k ap pran madanm li, k ap ipoteke l poutèt byen. K ap bay madanm li. Ou mèt degaje w al, li pa di w li klè, men lè l di w al degaje w deyò a, pou pot manje nan kay la, pou kay la peye, pou lekòl timoun peye, ou menm si w vle konprann, w a konprann. Sa se vye gason. Je m'excuse. Abraram di Sara, efektivman, lè l rive, yo vante Sara bay Farawon. Farawon wè fanm nan bèl, li byen kanpe, li gentan pran l pou fanm li. Sa k pase? Abraram nan touman. Li nan touman. Men, èske l posib? Bon, ann kontinye. Li nan touman. Men, Labib di w akoz de Sara, m pa konn kòman l fè. E se yon òm de Dye. Labib rele Sara e Abraram zanmi l, se pa nenpòt moun li ye. Epi, akoz de Sara, Labib di w Farawon chaje Abraram avèk byen. Li vin rich, li gen anpil lajan, li gen anpil byen. E l rive yon lè, petèt Bondye antre nan pitye Abraram, l al pale a Farawon, li di, fanm sa k nan men w lan, li gen yon mèt, li gen yon mari. Remèt mari fanm nan fanm ni, si w pa remèt li, m ap pete fyèl ou, m ap frape tout kay ou. Farawon pri de panik, li rele Abraram. Li di, poukisa w twonpe m? Poukisa w fè m sa w fè m nan? Èske si w te di m Sara, yi, se te madanm ou, m t ap pran l? Ou vle m di w yon bagay? Ou fè twòp efò a tèt ou. Kite Bondye aji pou ou. M p ap ka ba w temwayaj paske li twò, m pa gen lè pou sa. M t ap ba w temwayaj. Mete an pratik la parole de Dieu ki di w à moi la vengeance, à moi la rétribution. M t ap travèse yon moman ki trè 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 difisil nan vi m. M gen temwayaj la, sa m ap di w lan gen moun la k konnen l trè byen. E m te kanpe, m te di non, m p ap aji. M ap kite Bondye aji pou mwen. Bondye fè jistis. Kite Bondye aji pou ou tande. Ou plenyen twòp, ou pale twòp. Olye w plenyen, olye w pale, olye w fè kòlè, olye w ap rele moun lajistis, al kot Bondye. Lè Bondye regle afè w, li regle l pwòp. Lè m ta vle aji, ou konn sa Bondye di m? Li di m pa bliye nan ki peyi w ap viv. Yon ti kal lajan ka elimine w. M vin konprann! Se sa k fè Bondye di, Laissez agir la colère, à moi la vengeance. Sètadi, gen de vanjans w al fè, moun nan t santi l ka viktim, ki sa l fè? Li gentan pran w anvan. E ann Ayiti, se pa ka ongan sèlman moun manje moun. On ti kal kòb, on boutèy tafya, on de, twa, 400 dola ka elimine w. Men si w te kite se Bondye ki te aji pou ou, pa gen moun ki t ap wè. Pa gen moun ki t ap konnen. On sèl bagay, nèg anlè a, e lè l frape pye l, li di letènite anvayi, kèlkeswa moun nan l dwe fè silans. Pa aji. Ann ale mezanmi. On grenn pawòl m bezwen di w la, on grenn mo. Ekoute. Kote m ye la e pa m ok. Abraram pran lo l pati avè l. Farawon remèt Abraram madanm ni ak tout byen l, li pati. Li pral chèche yon lòt kote. Tande byen, m ap li pati sa a pou w ankò. Li soti ann Ejip, li ale. M pa bezwen li pati sa a. Annou pran vèsè 7 la. Labib di w pandan ke Lo avèk Abraram t ap sòti, Abraram te rich, Lo te gen anpil bèt tou, anpil byen. Li sòti. Tande wi, mezanmi. Labib di w lè Abraram étant un homme de Dieu, yon sèvitè de Dye. Tande sa k pase. Lè l rive yon kote, li gade nan vèsè 7 lan, li di, il y avait querelle entre les bergers des troupeaux d'Abraham, oubyen d'Abram, et les bergers des troupeaux de Lot. Tande, les Cananéens, les Phéréziens habitaient alors dans le pays. Bèje yo, sèvitè yo, tèlman yo gen byen, bèje, sèvitè Abraram ap goumen avèk sèvitè Lo. Abraram etanke yon sèvitè de Dye, etanke Lo swadizan yon sèvitè de Dye pa Abraram. Abraram wè sa, l di, Mon frère, li pa rele l neveu m. Li di, Mon frère, ou wè sa k ap pase la a? L ap fè levanjil mal. L ap fè levanjil blasfeme. Ann evite sa. Paske, nan mitan payen sa yo ke nou ye la a, vwala, men bèje nou ap goumen. Kisa yo pral di? Kot temwayaj levanjil la ye? Ah, m pa tande w byen menm. Tande! Piske bèje yo ap goumen, se pa kabrit, se pa mouton, se de moun k ap goumen, de moun k ansanm k ap goumen lan mitan payen. E Abraram etan kon sèvitè de Dye, li wè l pa posib. Li di, Mon frè, poukisa tout bagay sa yo, li pa posib? Payen yo pral pran n kòm fatra. Kote w ye lan zòn kote w ye a, mari w, madanm ou, a vwazen yo, kòman w ye? Kòman w konpòte w? Èske w se yon temwayaj? Èske w se yon temwayaj nan zòn kote w ye a? Èske si yo mande pou ou, yo mande pou frè entèl, pou sè entèl, moun nan avèk kè kontan l ap di w wi sè entèl, oubyen lè w mande pou sè entèl, yo di w entèl, se yon sè l ye, e la l ye wi. Ou fè blasfeme Abraram etan se pa Lo k mande l, paske Lo pa t bay Bondye regle anyen pou li, piske l avèk Abraram l oblije kretyen, men Lo pa t janm gen Bondye anndan l vre. Yo di w se nan chemen jennen ou kenbe chwal malen. Abraram di Lo, li pa posib nan mitan payen sa a pou bagay sa yo ap fèt. Se blasfèm. Ann nou eseye fè yon jan. Gade byen, men peyi a devan ou. Men plenn nan, men tout kote. Abraram pa chwazi. Yon grenn mo m pral di w la wi. Yon grenn mo m pral di w apre sa. Abraram pa chwazi. Fè l pe lan sal la. Abraram pa chwazi, li di Lo ou mèt pran nenpòt kote. Mwen menm, swa ladwat, m pral agoch. Swa lagoch, m pral adwat. Sèlman, ou gen libre chwa w pou w chwazi. Premyèman, Abraram se yon granmoun 75 an, e l te gen plis toujou de kote l te soti a 75 an pou l fè tout pakou sa yo vin ann Ejip, laj la ogmante. Lo, Labib di w, Lo voye zye l nan plenn nan. Li wè plenn nan byen awoze. Se tankou kòm Ejip, kon peyi ki te trè, trè, trè fètil. Labib di w lè Lo voye zye l, li wè bèl vil la, li wè plenn nan fètil, li awoze l, ka pwodui ba li. Epi li chwazi plenn nan. Plenn sa a, ou konn kiyès ki te abite ladan l? Kòman l te rele? Sodòm e Gomò. E pi devan, si m t ap gen tan, yo t ap di w nan vèsè 13 la, les gens de Sodome étaient méchants et de grands pécheurs contre l'Éternel. Tande byen, Lo pran plenn nan, li awoze, li ka ba l manje, gen vil kote l ka byen, byen, byen viv. Abraram ki te pran l lan, li pati avè l la, li bay Abraram mòn nan. Abraram se yon granmoun. Si l ap monte yon mòn, fò l gen yon baton nan men l, vye ren l pa bon. Vye ren l pa bon. Tande wi sa m ap di w la. Vye ren granmoun nan pa bon. Men Lo chwazi plenn nan. E si Lo te gen konsyans, li t ap di, mon oncle, se ou k leve m. Si jodi a m gen, m ap viv, Se gras a ou. Si jodi a, m ka posede sa m posede la, m jenn gason, m ka lite, ou mèt pran plèn nan. Kite m pran mòn nan mwen menm, m ka monte mòn nan paske m djanm. Li kite granmoun nan pran mòn nan. Men gon bagay ou bezwen konnen maten an. Sèvitè a chante yon chante René Charles. Byen pre pa lakay menm si ou wè ou prèske rive. Devan konn bon, dèyè konn mal. Ou ka wè w ap byen pase, byen mennen, men ou pa konn sa k ap tann ou devan. Men m vle di w yon bagay kòm m te di w sa pandan ane a, m di w li plizyè fwa. Menm si moun ap fè swè, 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 sa se bagay ki gade yo. Mwen menm se sèvitè de Dye, lavi m pa ka pase mal nan kenn sans. Nan kenn sans. Pa gen anyen nan vi m ki ka fè l pase mal, paske Bondye di l avè m toulèjou. E menm lè moman an ta difisil, e sa k fè gon chante m wè n ap chante, m pa gen pwoblèm avè l, ou gen dwa chante l si se dezi kè w, se sa Bondye di. Men gen moun mwen di w, w ap pase ane a trè mal. Paske se konsa Bondye bezwen fòme. E mwen menm lè m di w sa, e pa paske m ap tann lesyèl desann. Menm si m te wè, kòm yo chante, sab la cho anba pye m, m ap kontinye mache. Paske m konnen si l cho, Bondye gen yon rezon k fè l cho anba pye m. Pa gen aza lan sèvitè de Dye. Pa gen aza lan sèvant de Dye. Kantik la di tout sa k ap rive m, l ap sèvi m yon byen. M aksepte soufrans kòmsi l te dous. Li p ap dire lontan, byento. E ak Kris ma va kontan. M a plis ke venkè. M pa kwè lan aza. Menm si m ta wè yo foure m nan yon sèkèy kounye a, m pa vle moun nan kriye. Se pou di Bondye mèsi. M pa kwè lan aza, m pa kwè lan oktòb, m pa kwè lan sesi. M kwè tout mwa se mwa Bondye. Li pwomèt mwen l avè m. Li di yon branch cheve. Men m sonje, kòm sèvitè a di nan le Psaume 143, je me souviens. Gen des jours sombres. Gen des jours ki trè amers. Gen des jours ki trè imilyan. E lè Bondye bezwen fòme w, li pa bezwen konn karaktè w, li pa bezwen konn kote w soti, li pa bezwen konn soufrans ou. E dayè Labib di li p ap janm ba w pote yon fado k twò lou, ou pa ka pote. E si w wè l ba ou l, li gon rezon. E lè rezon l genyen an, li menm li gon lè pou l mete l atè, pou l di ase, ou pase nan lekòl la, ou fè mwayèn ou, w ap chanje klas. Konbyen moun ki dakò pou yo chanje klas maten an? M pa kwè nan aza. Moun k ap di m yo swete ane a lonjevite, sesi sela, pwosperite. Konbyen moun ki konn di, kiyès ki konn bay pwosperite? Mwen menm tout sa m ap di yon moun, m toujou met Bondye ladan l. Paske m konnen m pa ka fè anyen. Epi fòk nou pa gen konpòteman menm jan a payen. Lè w ap pale a moun nan bòn joune, e ou k ap fè jounen an? Fò nou chanje konpòteman lè n ap pale pou yo wè se yon kretyen k ap pale. Donk, lè w pran plenn nan, l antre ladan l, li wè l bèl, l awoze, nan kè l li di afè m pral mache. Epoutan, byen pre pa lakay. Abraram pran mòn nan. Ou sonje nan chapit 12 la, depi nan premye vèsè a, Bondye te, 2, Bondye te fè Abraram yon pwomès, kite peyi w, kite patri w, kite fanmi w, kite tout byen w, m pral fè w yon grand nasyon, m pral beni w, tout nasyon latè pral beni. Ou konnen tout lè Abraram avèk Lo, li pran Lo, l foure l nan kòsaj li, gade byen pou w wè si Bondye te janm renouvle pwomès la. Paske Lo, sa Lo te ye? Lo te yon manje ranje nan lavi Abraram. Se sa k fè m te di w maten an, gen de moun ou gen nan lavi w, gen de zanmi ou genyen, gen de manje w ap manje. An verite, ou fenk kare rete nan dezè Sinayi. E si w bezwen beni, ou bezwen Bondye pale avè w, pwomès li te fè w la ou bezwen l akonpli, gen de moun ou dwe separe w avè yo. M vle di w maten an, paske se pa preche, yon kout meditasyon m t ap fè pou nou. Ou wè, m sote tout sa m ta dwe di yo. Sa se yon anons li ye. Kite plèn nan bay lo. Tande sa m ap di w la wi. Se plèn nan w vle? Kite plèn nan bay lo. Ou mèt pran mòn nan. Pa gen kote w ye, Bondye p ap beni w. Di moun kote w la sa. Di l kite plèn nan bay lo. Pran mòn nan. Pa gen kote w ye, Bondye p ap beni w. Lè lo separe avèk Abraram, Bondye pale Abraram kote li ye, byenke ren l pa bon, l ap monte mòn nan, l etabli l. Bondye di Abraram, èske m pa di w m ap fè sa pou ou? Sa m te di m ap fè a, menm si neve w la se konsa l trete w, ou pa bezwen pè, sa pa bezwen deranje w. Mwen menm lè m di m a yon moun, m avè l nèt. Lè m beni yon moun, m beni l nèt. Lè m leve yon moun, m leve l nèt. Se sa k fè l di, l'enchantement ne peut rien contre Jacob. Si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? Menm si w fè maji, menm si w fè konplo, menm si w pale mal, menm si w fè reyinyon sou do m, ti mari p ap monte, ti mari p ap desann. Nonm k avè m nan rele Letè. Sa Bondye vle m ye a. Sa kanmenm. Èske w kwè sa? Sa Bondye vle w ye a. Sa kanmenm. E pèsòn pa ka anpeche m. Mwen menm m pa ka mouri mal. Dyab pa ka manje m. Lapè avè w wi. Gade yon garanti, gade yon garanti m gen nan Bondye. Lavi m pa ka pase mal. Dyab pa ka manje m. M ap viv tan Bondye m vle m viv. Lòm pa ka trase jou m. Lòm pa ka mete m devan dyab. Lòm pa ka fè reyinyon sou do m. Si gen reyinyon, Bondye konn kouman pou l kraze reyinyon yo. Fè kè w kontan. Mwen m pa di w li avèk yon modesti, m di w li avèk tout nanm mwen. M pa kwè nan aza. Li pa egziste pou mwen. Tout sa k ap rive m ap sèvi m yon byen. Tout sa k ap rive mwen ap sèvi m yon byen. M aksepte soufri kòmsi li te dous. Li p ap dire lontan, byento l ap sispann. Ak Kris ma va kontan, ma pliske. Si chemen mwen nwa, ma obeyi li, la pwoteje mwen. Menm si tout moun ta leve kont mwen, e tout bagay nwa. Li p ap manke, li genyen pou l fè. E koute, m vle di w yon bagay maten an, m pa konn kòman w gen Jezi anndan w. Men si w gen Jezi anndan w, w mèt mache tou limen. M pa tande amèn nan. Si w gen Jezi anndan w, m ap di w maten an, lavi w pa ka pase mal. Labib di, je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. E si dyab la fache, si ènmi yo fache, si ènmi yo fache, ou mèt pran yon kreyon, oubyen pran yon plim, oubyen pran yon lakrè, make latè a, fon kwa, di, men kwa manman w, men kwa papa w, Satan, tout ènmi m yo, men kwa manman n, men kwa papa n, sa k ap fè reyinyon sou do m yo, sa k di m p ap janm anyen yo, men kwa manman n, men kwa papa n, si n kapab, vin pile l. Sa vle di, si w ka fè m bon bagay, degaje w, nèg k ap beni m nan rele.